Sa k ap fèt? Jodi a m pote pou nou yon videyo k ap fè yon pakèt bri sou rezo sosyal yo, se konsènan Jackito ansanm avèk Fantom. Men, Carel Pèd ansanm avèk Baky te touche pwen sa, yo di poukisa se rap kreyòl yo bay pote chaj la. Bon, gen moun ki wè sa tankou se yo bay rap kreyòl pote yon move chaj, paske rap menm se kisa l preche, sa k ap pase nan anviwònman atis la. Epi, Jackito menm te di Fantom pa ka papa rap paske nan mouvman l ye a, se li menm ki mete peyi a nan eta sa. Gen moun ki wè sa tankou se yon move deklarasyon paske depi w gen yon pwoblèm ansanm avèk yon moun, se pa mizik la an reyalite pou ka bay pote chaj la, sèke se pwoblèm lan ou gen ansanm avèk li a, se li menm pou rezoud li ansanm avèk moun nan. Sa vle di, mizik menm an reyalite pa gen okenn enpak li fè sou sosyete. Rap la se yon mouvman ki vrèman ap bese. Èske gen lòt jèn k ap vin abandone pou jan Jackito lanse pawòl la? Oswa gen lòt moun ki pral plis mete plis modifikasyon nan rap la jis pou yo ka vann li pwòp? Lè Carel te poze Baky kesyon sa, li te reyaji, li di nan tout domèn toujou gen bagay sa. Toujou gen moun k ap pwodui bon, gen sa tou k ap pwodui move. Konsa tou pou rap. Gen moun k ap fè rap love, gen moun k ap fè rap konsyans. Konsa tou, gen moun k ap fè rap konsyans. Sa se pa tout moun k ap pwodui menm bagay. Se sa k fè tou, se sa k ba lavi sans tou. Gen fanatik ki pa t dakò ansanm avèk apwòch Jackito fè a. Yo te di yo pa bezwen ba rap pote tout chay sa. Ebyen, n ap swiv dosye a, n ap tounen pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne, like epi kòmante pou nou pa rate okenn videyo. Mèsi paske nou te pran tout tan nou, tout san nou pou nou te ka gade tout videyo a. N ap tounen pou yon lòt videyo. Mèsi.